Ki premye fwa ou fè bagay, sa vle di sèks? Premye fwa m fè sèks, se te. Ela pode falar que eu cheguei. Cheguei chegando, bagunçando. Shegeyy! Bonsoir tout moun, se Keleda Gina. Jodi an, m vin avèk yon lòt videyo pou nou. Nan videyo sa, se yon kolaborasyon avèk Lova Breezy. M gen yon kolaborasyon deja avèk Lova Breezy sou chanèl la, men m konnen lòt nouvo abone m yo ka poko rekonèt Lova Breezy, ok? Menm si w te deja rekonèt Lova Breezy tou, mwen envite nou an foul ale sou chanèl li an, al gade videyo sa, e n ap reponn menm kesyon, ok? Al abone ak chanèl li an, epi di se Keleda Gina ki voye nou. E si ou soti sou chanèl Lova Breezy an, mete w alèz ou lakay ou, paske Keleda Gina renmen moun lakay li. Nan videyo sa, nou pral reponn yon pakèt kesyon ki kòmanse konsa. Ki premye fwa, ok? Nan videyo sa, gen yon pakèt sekrè ki pral devwale. E manman m, silvouplè, si w ap tande videyo sa, si w ap gade videyo sa, sorry. E pral gen verite. E, ou oblije pale verite. Men sa w ka fè. E m pwomèt nou reponn tout kesyon a 100%, ok? E avan n antre plis nan videyo sa, m ap mande w pa bliye kite yon like nan videyo sa, abone ak chanèl la si fwa ke w poko abone ak chanèl la. Pa bliye swiv mwen sou Facebook ki se Keleda Gina Gradin e Instagram mwen ki se Keleda Gina, TikTok mwen ki se Keleda Gina. Nou antre nan videyo a, vini avèk mwen. E nou prale pou premyè kesyon ki di, ki premye fwa ou pran baton pandan ou gen lespri? Premye fwa m pran baton, m pran anpil baton, men kòmsi se bon bon tap, men m konnen m pran baton lè m te pi piti, se te kòman? Se te mwen menm avèk kouzin mwen yo. Epi avèk nyès mwen an. Se li menm m te gen kòm nyès tou, epòk sa a, m te yon timoun piti. M panse m te ka, pou laj m te ka bay mwen, m te ka nan sizan, petèt, ok. E yo te kite nou lakay la ansanm. Epi tout moun, lòt moun yo al antèman an, yo kite m avè l, ok. Epi m pran l, epi m pran lòt kouzin mwen an ki rele Edlèn. Epi nou pran lari an. Ok, chak machin ki pase, nou se kòmsi voye bagay dèyè machin yo, pa egzanp, ti fèy, e kòmsi n ap jwe nan lari an, ok. Epi, nyès mwen an menm ki pa menm gen nanm, yon machin ap pase, l al antre anba l. Kòmsi l pa antre anba l non, l ap kouri pou l al anbrase machin nan. Epi, gon lòt moun nan machin nan ki gen lè di frè m nan, yon lòt gran frè m. Di gran frè m nan konsa, men l wè m nan lari an avèk pitit, avèk ti pitit la, machin nan gen kraze l. Mwen m pa konnen, si m te gentan konnen nouvèl sa t ap vin jwenn mwen, m t ap gentan disparèt, ok. Ah, jou sa yo ban m baton pou m pa chape. Wè, m ta pral di dènye fwa l kale m, se pa dènye fwa. Li kale m de fwa, frè m sa kale m de fwa, ok. Wè, se te lè sa. E dezyèm kesyon ki di, ki premye fwa yo bare w ap pran pou lekòl? Yo bare m ap pran pou lekòl, men se pa kon, se pa ta avèk yon, se pa avèk yon fèy, se pa avèk yon bouyon ki pa pou mwen tou. E se ekri m te ekri nan men m. Men lè sa m t ap fè fransè, epi m te nan uityèm. Epi m te ekri enpe bagay enfòmatik nan men m, paske m pa t ka kenbe yo. Epi, moun ki t ap bay fèy la, epi pwofesè a gade men m, li di, ou pran poul, m di, men non, sa se fransè, sa se enfòmatik. Li di, non, ou fin konpoze, epi l pran fèy mwen. Mwen jou sa m pa t pèdi egzamen an tou non. Paske fò gen may. Ok, m pa t pèdi egzamen an, se m antre nan lòt sal m al konpoze. Paske epòk sa, lekòl m te ye a, ou pa ekri non sou fèy, ok, se nimewo dòd. Epi m antre nan lòt sal m konpoze. Epi m ekri, se te premye jou egzamen m tou. Epi m ekri avèk yon lòt, yon kòmsi yon lòt ekriti diferan pou lè y ap fè diferans pou m ka di sa se pa m. Oh, sa gad jan m ap bay verite la. Ok, e sa fè m te fè sa tou, paske se pa t menm egzamen an m t ap fè. Wè, m oblije pèdi egzamen an? Non. E twazyèm kesyon ki di, ki premye fwa ou te wè règ ou? M t ap fè setyèm. M t ap fè setyèm. Lè sa tou m te gentan konnen sa ap rive, paske m te jis wè sa deja. Lè m di wè sa deja, m te jis dòmi m wè sa deja, epi jou a m kòmanse kòmsi prepare, epi sa rive vre, yon madi, sa rive vre. Ok. E. Katriyèm kesyon ki di, ki premye fwa ou twonpe mennaj ou? Eu nunca. Jamè. M pa janm fè sa e non. M pa janm fè sa. E senkyèm kesyon ki di, ki premye fwa mennaj ou twonpe w? Sa poko rive m tou. Non. Non, non, non. Ok. E sizyèm kesyon ki di, ki premye fwa w al lekòl san kilòt? Sa poko rive m. Jamè. Paske m son moun depi m piti m atache ak kilòt e pou jis kounya. M pa janm rete san kilòt nan vi m, m dòmi avè l. Ah kilòt se bon zanmi m. Ok, e soutyen, kilòt, sa m pa janm rete, m pa janm rete san yo, m renmen yo anpil, m pa konn sa k fè sa. M renmen kilòt anpil, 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 anpil. Kote m ka dòmi san soutyen men m p ap dòmi san kilòt, ok. M vrèman renmen kilòt, pa gon fason m ka bliye kilòt. M panse pou yon moun al lekòl san kilòt, sof si ou abitye kòmsi rete san kilòt, e gen moun ki alèz konsa, men mwen menm non, m santi m, m santi m vid vid. Se gen bon bagay. Wè. Ok, e setyèm kesyon ki di, ki premye manti ou bay depi ou sou YouTube? M pa bay manti depi m sou YouTube. Si yon kesyon m pa ka reponn li, m pito di, m pa konnen, oubyen di, ou konn fè konsa, se jis m pa ka reponn kesyon an, m pa oblije bay manti, ok. E uityèm kesyon ki di, ki premye reyaksyon w lè w fè 1000 abòne sou YouTube? M ponpe, guys, m vole, paske m te tèlman ap tann sa, pa dòmi, filme videyo. M konn ap filme videyo aswè, paske m konn ap sot lekòl, m filme, epi m pral travay 3 zè di maten, bagay sa yo, ah, se te yon bagay, se yon bagay kòmsi m te konn sakrifye m pou sa anpil. Se sa k fè lè m fè 1000 abòne, m vole. Paske m kwè tout moun ki fè 1000 abòne sou YouTube ponpe, paske se yon bagay w ap tann lontan. Wè, m te vrèman kontan. E sa k te bèl la ankò, m pa t menm te pran pou m te rive 5000 abòne, m pa t menm te pran. Aprè m fin gen 1000 abòne, m pa menm te pran yon mwa ankò. Pou m fè kòmsi de, m ka di mwa edmi pou m fè 5000 abòne rapid. E nevyèm kesyon an ki di, ki premye mak telefòn ou te posede? Premye mak telefòn m te posede se te yon Nokia. Se pat Nokia? Wè, Nokia. Nokia, èske nou sonje telefòn ki genyen bagay yo, tankou, ki gen ti jwèt koulèv k ap fè cht, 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 ti jwèt koulèv k ap vale boul la? Wè. E, men m ka di premye telefòn m achte ak kòb mwen, se te yon koral. Yon koral. Non, se te yon koral li te ye. Swa yon Nokia, m pa sonje non, yon Nokia wouj e nwa. M sonje m achte ak kòb mwen, men, wè, m panse sa. Ok. E pou dizyèm kesyon ki di, premye fwa ti gason an koze avè w, Kòman ou te santi w e ki reyaksyon e m te se pat premye ti gason ki ta koze avè m non men lòt yo m konn pa vle tande yo si yo rele m swa m joure swa m te menm te gen m te menm gen youn ki te vin kanpe devan m m te ba l yon kalòt m te vrèman mal m te vrèman mal epòk sa yo epi tou sa k te fè m mal tou m panse se moun lakay mwen m te twò pè. Li pè fè, m gon frè m pè anpil. E ok, lè ti gason sa vin koze avè m, m kanpe pale avè l. Jou sa m pa dòmi, m ap panse, m di èske frè m nan pa p wè m? Èske frè m nan pa t wè m? Èske yon moun pa pral di l sa? Èske l pa p kale m? Ok, frè m nan m pè l anpil. M kwè m di sa deja anpil nan videyo m yo. E s on moun franchman, pou tout m te Ayiti, m te toujou pè l. Ok, m pa bezwen di, m te gwo moun lè m te Ayiti, m te toujou pè l. E pou kounye a, m pa konn si m pè l non, paske li pa p wè m. Wè, ok guys, se tout videyo sa m te pote pou ou. Pa bliye abòne ak chanèl la, e pa bliye al sou chanèl Lova Breezy an, abòne an foul. Ok, di se Keleda Gina ki voye nou, e si w sot sou chanèl Lova Breezy an tou, mete w alèz ou lakay ou. Keleda Gina renmen moun lakay li. Pa bliye rete branche pou yon lòt videyo. Keleda Gina renmen w anpil. Bye bye! Ciao!